Hello, bonsoir, bonjour tout moun. Hi guys, welcome, welcome to my channel YouTube Babouchel Technology. Ok, kisa ke mwen pral montre w, se bienvenue sur Babouchel Technology, gagner de l'argent sur internet ou make money online. Just rete lakay ou epi w ap fè lajan sou entènèt lan. Ok, ok. Donk, si w fèk vini sou chanèl mwen an ki se Babosèl Teknoloji, la, m ap di w. One, two, three, come on! One, two, three, come on! Klike sou subscribe oubyen abòne, peze ti klòch de notifikasyon an, mete l sou tout oubyen all, ou kapab toujou jwenn nan bwat mail ou yon notifikasyon de videyo ke mwen menm m ap lage yo konsènan dekodaj telefòn, reparasyon telefòn selilè e teknoloji an, kòman ou kapab fè lajan, etc. Se de jou an jou bagay yo ap update. Donk, ebyen, abòne. Ok. M montre nou chanèl mwen an deja. E si m ta fè yon kout pye la, donk sa se, m tou nan lis de lekti yo la. Nou ka wè, lis de lekti sa ki se Unlock. E sèvis Uniphone, li gen 14, pati sa YouTube gen 8, 14, Corel Draw gen 4. Ok, donk, byen. Ok, se vini chita lakay ou epi fè kòb sou entènèt lan. E se Babosèl Teknoloji ki pral ba ou metòd ke ou kapab fè. Kit ou te pwofesè, ou te sa w te ye an, ebyen, vini rejwenn nou sou platfòm sa, kote ke ou se pwofesè, ou kapab montre moun kijan ke pou yo aprann yon metye, ebyen ou menm YouTube pral peye w kòb, m pa konnen. E sa ka depan de ou fè 1000 dola, ou fè 50 dola pa mwa, e then, m pa konnen, sa depan de ou menm jan ke ou pral travay lan. Ok, bon, nou vin la, sa se plan ki la, e kisa ke n ap gen pou n wè, e se YouTube ke mwen menm m ap pale nou. N ap wè premyèman istorisite de YouTube, epi istorisite, n ap wè tout bagay de YouTube yo, kòman te kòmanse, ki lè tout sa yo, ki lè l te kreye, n ap jwenn tout sa yo ladan l. N ap gen pou n devlope pou ou tou, c'est quoi YouTube? Eksizemwa, kisa YouTube ye? N ap gen pou n wè toujou evolisyon de logo an. E m kwè logo an chanje a 4 ou 5 fwa. E paske m pa sonje egzak, men se 4 ou 5 fwa. Donk, m genyen sa ki resan, logo ki resan an avèk logo ki te premye parèt lan. N ap genyen pou n kreye yon email ki trè enpòtan ke n ap bezwen. E and then, n ap genyen pou n kreye chèn YouTube lan oubyen create channel, sa se pou anglè. Epi n ap genyen pou nou pale w de kreye et mettre une miniature ou thumbnail. Donk sa se vrèman enpòtan. Si m ta fè yon kout je sou chanèl mwen pou m montre w, ok, ou wè, depi w parèt la, premye imaj sa w wè la, sou yon videyo ke m ye, ke m mete an, sa rele miniature. N ap gen pou n montre w kreye sa. E n ap genyen pou nou fè w kreye yon imaj de fon e kòman pou w mete l. Si m fè yon kout je toujou pou ou, pou m montre w imaj de fon an. E bon, m fè yon ti moute. Ok, ok, enjenyè. La, sa se imaj de fon an ki nan background nan. Lè w parèt sou chanèl moun nan, ou wè yon bèl imaj la. Yon bèl, bon, mwen menm pa w lan ka pi bèl pase pa m nan. So, pa de pwoblèm. E si w pa fè, si w pa pi fò pase pwofesè a, se ke ou pa fè pwogrè. Apa de sa, n ap gen pou n montre w kòman pou w mete yon videyo sou chanèl ou an, ki se vrèman bagay ki enpòtan an, lè w met videyo an, kijan pou mete l, ki lè pou mete l, e pou moun kapab jwenn li, pou YouTube ka montre moun videyo lan, pou gen anpil moun ki wè videyo lan. N ap gen pou n konfigire chanèl la ansanm avè w. Ok, n ap gen pou n pale w tou de kategori, tag, bali ou baliz. Kategori an, nan ki kategori videyo w yo ye, n ap montre w tou sa. E n ap moutre w tag oubyen baliz. Kòman pou mete tag. Tag yo, lè w mete yo, sa se bagay ki pral pèmèt ke moun nan jwenn videyo yo trè fasil, trè rapid. Nenpòt klik moun nan fè sou YouTube, donk l ap genyen pou l chanèl ou an swa l parèt an premye oubyen dezyèm pozisyon oubyen twazyèm pozisyon. Sa pral depan de ou menm, ki tag ou mete, ki baliz ou mete, èske sa w mete yo, yo enpòtan, èske yo bon tou, èske sa w mete yo, yo vrèman atiran oubyen m ta di, nenpòt klik moun nan fè an, ou kapab mete l nan plizyè lang, fransè, anglè, espanyòl, si w pale espanyòl, ou kapab mete l an kreyòl. Donk, nan nenpòt lang lan, ou kapab toujou mete yo. Ok? Bon, m kwè ke m fin pale nou de pati sa. E si ou menm ou enterese avèk seri de videyo sa yo, seri de fòmasyon sa ke n ap fè an, mwen menm m ap fè an, ebyen, se abòne pou abòne pou pa rate lòt videyo. Se yon seri de videyo de 1, 2, 3, 4, se y ap note, ok? Se ganye lajan sur entènèt lan ou make money, w ap jwenn videyo 1, videyo 2, suite, ainsi de suite. Donk, so, fòk ou abòne pou w kapab pa rate lòt pwochèn videyo. Ok, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Mèsi. Se te Babosèl Teknoloji.